Baby, anfèt, m pa konn si w wè kòman jan kè m kontan, jan m ap souri la. So, jodi a, se te pi gwo jou ke m t ap tann pou m te wè m te lakay ou. Mwen menm tou cheri, m pa t ka tann pou m vin la. E m dòmi m pa dòmi. Ou pa t ka tann jou sa a? Non, m pa t ka tann sa. Wow! An palan de sa manmi, e kot papi w? Yo di papi w e vrèman danjere, hein? Papi m pa jalou non, sèlman li toujou vle lè nou gen yon moun k ap pale avèk nou pou n mennen l lakay nou. Fò m di w byen cheri, papa m la wi. Seri manmi, papi w la, epi w kite m ap louvri kò m konsa nan kay la konsa? Ah non, papa m pa move moun, li p ap fè w anyen. Bon, okontrè m ap rele l pou m prezante w li. Se vre manmi? Ebyen pa gen pwoblèm. So, mwen la. E l renmen moun ki gen bèl prestans, moun ki edike, moun ki entèlijan, so l ap kontan rankontre w. Antouka manmi, m ap tann papi w, so m ta renmen rekonèt papi w. Ok, ban m rele l pou ou. Daddy! Daddy! Sa pou fè w? Wi m pale w, m bezwen w nan salon an. Ok, m ap vini. Se w vrèman bèl. Vrèman cute. Pa mwen sa pou fè m mwen konnen m nan sa e nèg w? Papi, gen moun sa k ap pale avè m, m vle prezante w. Moun sa k ap pale avè w? Letènèl, ban m chita nan mitan nou. Pase jan m wè nou an, nou kole, nou twò pre. Ou pa toujou tande yo di ti fi ak ti gason se limèt alimèt ak gazolin. Ay! Genlè son bon timoun li ye wi. Anmwey! Kò a pa bon. Pale avè m non ti bonòm. Ou vin chèche fanm, ou vin chèche maryaj oubyen pale avè m. Bon, nòmalman papi, sè ke mwen te rankontre avèk baby an. Baby? An gentan baby w? An ou se gentan baby an? Non kisa ap wap tranble? Ou mèt pale wi. Sorry papi si m deranje, anfèt, Depi menm kote m te rankontre l la, m santi ke li kapab fè moun pa m nan, rezon ki fè ke non an gentan tèlman kole nan bouch mwen. So. Ou wè gentan ka fè moun pa w la? M konnen majorite de jèn gason, lè yo vini kay paran yon jèn fanm, yo fin depatchay epi yo manje, yo kaka, yo vire do yo. Ou renmen l? Ou renmen l? E ou menm èske w santi w renmen jan nèg la menm jan l di renmen w lan? Wi papi, avèk tout kè m. Ou pa je rizyèz la avèk tout kè. Jèn gason kot manman w? Bon papi, sè ke manmi m ap viv isit, papi m ap viv isit wi, yo tout la. A toulède Amerika. E sa m te toujou di pitit an m yo, si yo renmen a yon nèg, Fanm renmen a yon gason lakay ann, pa renmen a nèg, pa renmen a fanm Sendomeng, pa renmen a nèg Sendomeng, pa renmen a moun Ayiti tou. Poukisa? Paske nèg Sendomeng yo pa nan regle anyen. Alò m byen kontan imen non lakay ann la. Konbyen tan nou gen ansanm? Bon papi nou kwè nou ka gen yon 6 mwa konsa. Nou gen 6 mwa? Wi m kwè, m kwè. 6 mwa ou gen renmen avèl? Epi ou pa janm dim sa kareman ou vin di wi dad wap ouvè bouch ou wi dad. Nan 6 mwa sa ou poko ou pa manjel? Non papi. Ou li pa manjew? Non. Janm wè 2 je nou kale la len pa manje lòt. Non papi. Sèl Bondye k ka donm. Ok jèn gason kòm ou vin nan kay nan m pral diw yon bagay la se pa kay bòkò ou vini non men map diw yon bagay. Lè yon nèg vin prezante pou pitit anm, premye jou w vin prezante a, fò w mete 100 dola ameriken atè a. Men papi, men se pa lakay Olga pou m vini papi, se jis lakay mennaj mwen ke m vini, m vin mande pou li. An m di w met 100 dola atè, w ap pale anpil, 100 dola m mande w la, se pou m ka anrejistre lanmou an wi. Si w pa ka bay 100 dola, met pat ou deyò nan salon an.